Salut, salut mes frères et sœurs, non mwen se Sandra, bienvenue nan konprann pawòl la. Vèsè pou jodi a nou jwenn li nan Sòm 119 vèsè 105 ki di, Pawòl ou se yon lanp ki fè m wè kote m ap mete pye m, se yon limyè k ap klere chemen mwen. Waw! Comme c'est incroyable! Konbyen nan nou jodi a ki ap chèche chemen sa oubyen limyè sa nan lavi ya pou n wè ki kote nou prale? Nan ki lòt direksyon? Petèt gen nan nou ki gendwa ap chèche ki jan de moun pou travay avè l, ki jan de moun pou zanmi avè l, oubyen pou fè kòm biznis patnè w, oubyen menm nan fanmi w tou. Also, gen nan nou ki gendwa ap enkyete de lòt direksyon ke ou vle pran nan maryaj ou, nan fanmiy ou kòm paran, nan biznis ou, nan yon relasyon ke ou ladan l avèk yon zanmi. Apati de vèsè sa a, Sòm 119, vèsè 105, mwen ta renmen pou eseye apiye sou Bondye e mande l pou bon konprann li, menm jan li di nan liv Jak la nan chapit 3. Mwen priye Bondye pou ou jodi a pou pawòl li gide w e ba ou tout fòs ke w ap bezwen pou kapab lanp sa ak limyè sa. Mèsi pou tout moun ki t ap swiv nou. Nou ka kite comments or kòmantè, abòne or subscribe, pataje or share, e pa bliye klike ti klòch la pou notifikasyon pou nou pa rate okenn lòt videyo. Se te zanmi nou Sandra, au revoir e pase yon bòn jounen ki beni avèk Senyè a.